Pafwa ou konn chita kè kal, ou panse w anpè, poutan kò a ka anpè, men lespri a pa janm anpè. Ou konn chita ou panse w pa nan zen, ou panse w anfòm, poutan gen yon lòt moun ki pran plezi nan non w, ap dechire l pa dèyè do w. Pafwa tou, ou konn santi w alèz, ou lakay ou, ou santi w se pi bon moun ki egziste pou moun nan. Ou ka fè plan pou moun nan, fè sakrifis pou li, swadizan jis pou fè l plezi. Epi pandansetan se menm moun sa a ki pral fini avèk non w. Se menm moun sa a ki pran yon plim avèk yon kaye jis pou l ekri e pou l etidye kòman li pral devye w sou wout ou. Ou menm k ap gade videyo sa jodi an, mwen pa di w pa renmen zanmi e mwen pa di w pa bay zanmi premye plas nan vi w. Men avan tou, fè yon ti reflechi. Paske tout zanmi ki avè w se pou yon ti tan. E kwè m si w vle y ap trèt ou pa dèyè do w yon jou kanmenm. Menm ke ou te wè yo alèz avè w, nenpòt jan l ye a, y ap trèt ou kanmenm. E pou laj mwen, m veki anpil. M veki anpil paske m sibi anpil sa yo di non m fè, sa yo di m fè, pandansetan m pa menm okouran de yo. Pafwa tou, pou m ka pase pou koupab, gen moun ki menm di se tès yo vin fè sou mwen. Jis pou lòt moun ka wè m mal, lè m nan lari pou yo gade m yon lòt fason. Mwen konnen w sibi anpil tou ou menm k ap gade videyo sa. Men m ap di w pran kouraj. Paske latè gen yon sèl mèt ki se Bondye. Li menm ki gen kontwòl tout bagay e li menm tou ki konn kiyès ki koupab. Li menm tou ki konn kiyès l ap kondane e se li menm tou ki konnen ki vrè chimen ou dwe pran avèk lavi w. M ap di tout moun mèsi ki pran plezi nan non m, k ap di m tout move pawòl, k ap mete chay sou do m, ke m poko gen laj pou m pote, ke m poko, m poko, m poko fè eksperyans sa yo. E m ap di mèsi tou pou moun k ap sal fanmi m, swadizan di pwòp fanmi m ap pale m mal. Menm nan dòmi, m pa kwè Andy ka kwè yon bagay konsa. Paske sa p ap janm fèt. Ou kreye pawòl ou, ou just fè pawòl ou, epi fè l mache. Men sèl sa m ap di w, jodi an se pou ou. Ou ka pran plezi nan do yon lòt, kritike l, fè l parèt raz, fè lòt moun wè l mal. Men sèl sa m konnen, gen yon bagay ki rele kama. Kama egziste. Kama vle di sa w fè, se li w wè. E menm si nan 20 an, nan 10 an, nan 5 an, w ap wè l kanmenm. Pran plezi sou do yon moun, fè tripotay sou li, di l fè sa l pa fè, mete gwo chay sou do l, kwè m si w vle, w ap peye sa yon jou kanmenm. E lè w peye l, ou ka pa rann ou kont si se sa ou te fè ou peye, men ou mèt kwè m, se sa ou te konn fè w ap peye. Non pa m se Andy Genial, yon jèn reyalizatè k ap viv Repiblik Dominikèn ki toujou ap chache nouvo talan pou yo fè yo parèt tèt yo, talan ki te kache. Anpil moun ka panse se mal, anpil moun ka panse Andy Genial se yon move moun, anpil moun ka panse mal, whatever jan yo ta panse de mwen, whatever jan yo ta panse de ou tou. Sèl sa m ap di w, si w gen yon rèv, fokis avè l. E fokis, fokis, fokis. Rete moun ou ye a. Pa kite sa yo di ap chanje w. Okòmansman, sonje premye pawòl m te di w lan. Bay zanmi plas nan vi w men pa ba l premye plas nan vi w. Paske yon jou y ap trèt ou kanmenm. Yon jou y ap trèt ou kanmenm. E nouvo zanmi m te fèk gen yo, lè m te fèk antre nan peyi an. Lè m te fèk antre, yo te pale m anpil mal de yo. Yo te di m men sa yo te konn fè lontan, men ki move zak yo te konn fè lontan. Men, lè m te lekòl ann Ayiti, m te toujou gen bon pwofesè ki travay avè m. E se si, m te yon bon elèv. M te toujou mete kapasite nan mwen menm pou m konprann moun. Pou n konprann tou, gen moun ki fè yon bagay jodi, nan demen l ka chanje. Sa vle di sa w fè nan piti ou p ap fè l nan gran. Se sa k fè m pa t okipe pawòl okenn moun di, m te pran zanmi sa yo avèk de bra e m te ba yo tout kè m, menm al viv avèk yo. Jodi a, sa ka rive yo trèt mwen, kondane m san poze m kesyon. Sa ka rive tou yo trèt ou tou, ou menm k ap gade videyo sa a, kondane san poze w kesyon. Men rete kè kal, rete kè kal. Konnen gen yon Bondye, e Bondye sa li p ap janm lage w. Silans fè bri pase bal. Yeah, silans fè bri pase bal. Se yon pwovèb ki repete souvan e ki reyalite. Mèsi anpil avèk ou menm ki t ap gade videyo sa. Non pa m se Andy Genial. N ap wè ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Andy Genial. Bon retou, à la prochaine. Mèsi anpil. Mèsi paske w te prete m atansyon. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.